Mèt kite sa, mèt. Kilè w fatige, m wè w ap dòmi. Monchè kòkòt, ti fatig, ti fatig ki nan kò m. Bon, kòman kò a ye la? M anfòm, wi, e ou menm? Monchè, w konnen nou la, n ap woule mal, wi, man. M rele w pou m tande a kounya w fè m kraze desann la. Bon, konnen, sa vle di si tèlman m leve bonè. Ti bèf la, m vin nan ti bèf yo la. Men ou pa ka fè jounen nan lari, fò w al manje. Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Sa vle di se jis nan bagay yo ye a, oblije. Ou pa gen manman, ou pa gen anwo, ou pa gen anba. Ou la genlè gen anpil bèt wi. Sa vle di e ti bèt m lage la wi. Men, m pa konn si yo t ap mòde w non. Anben sa w ap fè la, m p ap twò rete non. Ou p ap twò rete? Non. Kòman w p ap twò rete? Bon, ou wè m fin talè, fin bèt ap mòde m la, fò m al lakay mwen. Men si w pa rete, anben, se yon bagay vit paske kote m ye la sou diri. Jan m nan depi maten m poko manje, dèyè kòb m nan moun an m pran. Dèyè kòb ou ye? Anben fon ti chita tout. Adrès sa la m ap. Fon ti, ou mèt chita, se gason ou mèt chita. Se bò lakay mwen k sèvi konsa. Kòman sante a te ye menm? Telefòn t achte pou ou a toujou la? Wi, l toujou la, ou konnen, m pa maltrete l. Men fò ta chanje nimewo paske m kòmanse bagay la. Sa l gen la? Pwoblèm motè bay. Epi pa gen pwoblèm, n ap mete motè sou li. Èske w konprann? Non, n ap chanje l, ou pa chanje lòt bon oubyen n ap mete motè? Pa gen pwoblèm. Depi m ap gen, m ap fè posiblite pou sa, tande. Ou tande sa m di w? Kòb la m ale, m pa ka rete twòp non. W a fon ti kouche tou. Oh, gen kabann isi? Kot m ap kouche a? Se gazon ou ka woule, ou pa wè? Ou mèt woule, poukò paske w sal isi? Non, ou mèt woule wi. Gade yon pwoblèm mesye. M di w mèt woule. Oh. Eskize m. Ou konn bagay yo, sa vle di m mande w padon. M mande w padon paske m pa t konn si l t ap sòti fò konsa. Poukisa nan figi m? Nan figi m ou pa wè tout fè bagay lan menn. Enben eskize m cheri, eskize m. Ou konnen nou kòmanse alèz, n abitye. Depi w pa granmoun e sa pou t rive w. Enben, kòm ou prale, ou di m ou p ap rete, ou p ap. Ou di m ou p ap rete. Enben m te tou kite l pou ou, ou mèt pran l. Mèsi. Se sa cheri. Mezanmi o. Enben m ale wi. Ou kontan ale? Wi, w a vin lakay la. Sa vle di la a pa twò bon. Non, li pa twò bon. Li sal. Enben degaje w pou w antre non. Enben se sa, ou mèt ale. M a vin lakay ou. M a vini. Se sa cheri. Mèsi kòkòt, m ap rele w. Ban mwen ti telefòn mwen nan. Ah wi ok, m ap rele w. Se sa fanm mwen. Li pa konn kichòy non, li poko woule sou gazon. Se sa k pase la, li pa konn kichòy. Nenpòt jan sa ye m pral ale paske. Depi w wè fanm nan pa ret avè m, m pral. Yon ti gason sa dous mesye. Se wouyaj de fanm li genyen an. Se paske l pa konn sa k bon. Bon, fò m ale paske solèy ap kouche, fò m al gade kote m wè ti bèf la. Cheri, m pa gen yon goud la non, kote w ye la menm? Ah, ou konnen m la, fò boulòk sou mwen la. Granmoun nan pa mete zo nan men w la, fò w yon bagay pou mwen la, nan sa granmoun nan ba ou. E kòman m paske rive la? M pa sot kot granmoun nan. Paske ou konnen fò m fonksyone, fò tout bagay sa yo la. M paske rive la. M pa sot kot granmoun nan. E kot lakay la m vini, ti kòb m nan. Ou pa vle pase. Enben dakò, m ap vini. Dakò. Men w ap fè twòp wi menm. Oh cheri, ou pa ap dòmi. Sa gen la ap dòmi? Oh, gen la. Sa k pase? Ou ap ap rele, m ap rele. Ou konnen bagay lajan, fò n gen lajan pou n al nan kèk. Bon, m ap byen pase cheri. M se yon bon ti kòb. Oh, gad, m kontan anpil. Anpil respè, papa. Ok. Te kwè l soti pou l te vin nan vye raje nan raje anba nan jaden l la. Sa pa konn moun. M sezi. M sezi bagay sa wi. Antouka, ok, sa w pran wè ban nou la, nou pral boule pou la sou li la, okipe. Fò l mete, fò l depoze, pase jan w wè a la, fò n ba l pi gwo bil toujou. Ok, ah, ok, mèsi, ok. Ok. Gade kote m wè pitit la. Talè. Sa e pa madan granmoun nan m wè. Genlè e pa li. Ban m gade byen. sa m avèk granmoun nan. E li menm wi. E jan m di w lan wi. M pran nan chicken nan pa ketchup la, m tande pase. N al bwè de byè. M pa ka wè l ap fache wi, men fò n ale vit pou n ka vit. Non, n ap fè sa, paske ou konnen nou pral pran machin pita la, epi n pa ka kite fache. Fò n fè sa. Se sa. Depi sa, gade, depi w wè w kapab, tout sa w wè l genyen, pran sa nèt wi. N ap fè yon ti poze la, aprè sa n pral. Wi, n ap fè sa, n ap fè sa, paske fò n fè sa. Paske nou kapab byen pase. Paske fò n Bonjour. Bonjour. Salut. Ça va? Ça va. Dam sa rekonèt mwen wi. Bonjou Dalie wi. Ebyen, sa n ap fè la? Pral di depi atè m chita avè w la wi. Ebyen, n ap oblije. Pa di l, m konnen m ka koupe l atcha tou. Non, non, la di sa sèlman. L ap jwenn avè nou tou wi. Yo la poko konn moun. Li jouda anpil wi, yo di m li jouda. Mwen l ap prale, l ap gade yon fason, li ap bay yon je. M swete l pa lonmen non m sèlman. Bon bagay yo ye la. Aprè ti detant sa m fin pran la, monchè m pa kache di tou. Jan bagay yo tonbe la, bagay yo melanje pou mwen. Bonswa pè. Oh, ti madanm, kòman sante a ye? Mezanmi oh, w ap kale ti kò w nan zòn nan. Se sa. Ou mèt chita, ou mèt chita, ou mèt chita, ou mèt chita ti demwazèl, ou mèt chita. Ti rad ou p ap sal, ti rad li bèl wi. Adje. Ou chache wè kot granmoun nan ye? Wi, oh. On bagay m vin di w. E. Ou fè kè m kase wi. Non, ou pa bezwen kòmsi bagay, men èske w toujou ansanm avèk Samantha? Samantha? Si se pou sa, mwen Samantha, chak jou nan dyalòg, chak jou nou ap manipile kò nou, tout jè la Samantha sou gazon an la lòt bò la avè m. Menm ti kòb m ap ba li tou. E vre? M simen kòb sou li san kanpe. E vre? Wi, se sa, vye ras mwen. E pa talè a la pandan m ap pase a la, m wè Samantha chita bò gazon an la, anlè a la, ansanm avèk on nèg. Ki Samantha? Samantha paw la! Ou kwè se yon laverite? Men, si w panse manti m pral fè w kenbe jodi a. Yo la anlè a la. M ta deside pou sa, wi. Wi. Ou kwè sa? M di w sa, ann ale. Bon, si w panse se yon laverite, m ap fè w. M ap peye w aprè wi, si w fè m kenbe l. Pa gen pwoblèm. Paske fanm sa si tèlman ban m pawòl, li di m, se mwen menm li vle, se mwen l bezwen. Se granmoun nan sèlman l gen nan lavi l. Ebyen. Eskize m wi. Ebyen, tout kòb ou wè l ap pran nan men l la, te kwè pou l ka al bay nèg li a. Chak tan l nan pwogram, boule kòb la. M pa konn al lakay li lèswa. L al nan pwogram tou? Wi. Kounye a ou di m la nèg la la? Wi. Enben se sa. Nou prale. Se sa. Mèsi, mèsi pitit mwen. Mèsi davans. Wi. Mèsi pitit mwen. Nou pral kenbe. Se sa. Mezanmi. M ta gentan pran la. M ta gonfle lamò. M ta gen yon pwoblèm isi. An pou sa mwen. Konnen la, bèbè a pral byen pase. Gad ti jouda al di mesye a bagay la non menm. E sou sa lide m ap travay la wi. Non. Menm ke l ta bay tou. On pè, on lepè li ye, travay l ap travay. Jodi a m ap resi an travay. Si l al di sa m ap cho wi. Pa fè kè sote, li pral byen pase. Ou wè sa? E pa menm. Se li menm sa. Sa wi. Se li menm sa. E li menm. Li menm ki ansanm avèk sitwayen. Li ansanm avè w lò parèy li a. Apèn ou wè li genlè. Èske l te vin kote w la tou? Wi, li te vin chèche yon lajan nan men m. E li gentan bay nèg la kòb la. Ou kwè sa? Ebyen sa w konn w ap fè? Ou pa bezwen rive non. Pou yo pa panse se ou k di m sa. Èske w tande sa m di w? Ou pa bezwen rive. Mwen menm m pral jere sa. M pral trete sa. Pa okipe w. Ou mèt ale. Ou te mèt ale m di w. Mezanmi. Pita la gade, pou m ta manje yon ti diri alalo, yon ti bannann. Tout sa w vle, paske nou gen lajan nan men nou la, tout sa w vle m pral prepare pou ou kounya la. N ap pase fè mache, epi tou n ap pase nou pran plezi nou. Aprè sa n ap al lakay nou n al fè manje. W ap sòti non aprè midi a. Non, depi w di w pale, ou pale nèt. Ou pale nèt. Se w konnen. Samantha! Ou rete la, rete la, rete la, rete ansanm. Rete ansanm, nou mèt rete, rete jan nou ye a. Rete. Sa l gen la? Sitwayen, ban m di w, fè bak wi. Si w pa vle m fè w mal sou ou, fè bak. Samantha vin. Sitwayen, m di w fè bak, fè bak. M a fè w. Kout sèpent la, wi. W ap tonbe ak tout bagay, wè la. Ban m poze w kesyon menm. Kounye a la, jan m wè w bote tout nan raje a nan men m anba, tout sou gaz. Se misye w pote l bay. Kòman sa? Se misye. M ap pale a yon moun ou gentan vin foure. Sitwayen, eskize m. Sa l gen la? Granmoun nan blese w wi. Sa blese, w ap pran. Granmoun nan blese w wi. Sa mwen ta lonje kòb yo mwen. Ou wè m te ka stil ou, gad de tenten mesye. Ou pa wè moun. Lajan w sot pran nan men m talè a. Kòman pou m ba ou l? Kòman m ba ou l la? Mò konn rive nan simityè pou l tounen? Kounye a lè. Samantha, ban m poze w yon kesyon pito. Poze m kesyon an, m ap tande w. Cheri, ban m di w yon bagay. Ki lè w sot pran kòb nan men m la? E pa talè w sot pran? Jan di an fon ti bak pou mwen, silvouplè. Kounye a sa lepè sa gen la? Se pou mwen li ye. Jan di an fon ti ekate m, fon ti ekate m pale avèk Samantha. M ap blese w a sèpent la wi. Samantha, ban m poze w yon kesyon. M ap tande w. Kounye a ki desizyon w pran ansanm avèk Jènjan sa e mwen menm? Sa k bay kòb plis? Se talè w sot pran kòb nan men m sou gazon anba. Men èske w te wè m te stil ou lè w t ap ban m kòb la? Ou pa wè moun sa ye a? Lonje, lonje kòb la mwen, tanpri. Ban m kòb la. Kòb la w te pran nan men m talè a, ban mwen. Ban m telefòn. Men non, men, men, men malpwòpte, men. Nou malonèt twòp. Ou pran kòb, ou pran telefòn. Menm sandal kòb, e mwen ki te ba w kòb w achte sandal la. Fè bak. Ah, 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 l ap rale m. M a fout kout sèpent la. M ta renmen sa. Nou malonèt twòp. M ap angrese w, m ap jere w, m ap. Jènjan fè respè w tande. M ap angrese w, m ap fè tout bagay. Pa okipe l, pa okipe l. Ban m seve a tou. Ou mèt ban mwen. Ou mèt ban mwen. Kòm li pa itil anyen, fè bak. Li pa itil anyen. Li pa itil anyen, ou mèt pran seve a. Epi pè a gade, ou ka pran kou wi, si pran tete w la konsa. W anvi ban m kou jènjan? W anvi ban m kou? Ou ka pran kou. M ap sasinen w wi. Ou ka pran kou wi. Ou ban m seve a tou, ou mèt ban mwen, ou mèt ban mwen. Lonje mwen. Ah, ou mèt fè bak, ban m kite w, paske Pa plen, pa pouse m, pran malpwòpte w ale, pa pouse m. M ap sasinen w, ou deja an afè avèk chimè. Prizon an pa konn manke moun non. Ou an afè chimè pou w vin touye m. Prizon an pa konn manke moun. Se sa. Ou mèt pran kounye a, ou mèt pran, paske m pran tout sa m te bezwen. Se bagay mwen yo m t ap vin pran nan men w. M t ap fè w kite tou, men m sere l pou ou. E m poko pati. Kounye a ou mèt pran l, ou mèt rete avè l. Sèlman ou menm m poko fini avè w non. M ta ti. Manman lafou, manman zenyèz. Sèlman m ap kwaze avè w sou lari a. Bagay yo, bagay yo pou m pa t pran m pran yo. Si w te bouje la, mwen konn sa m t ap fè w menm. Vakabon ti chòt. Ou mèt tou mawon tande. Mawon ki bò? Nan lakou m nan. Fò m pa ta janm wè w menm. Kounye a menm ou pral degaje w avè m. Manman zenyèz. Paske lepè a te ban m kay, li te ban m tout bagay, l achte telefòn ban mwen, li te. Ou wè jan l mete m fre kounya degaje w avè m. Menm pòch mwen chire, chire nèt. Lè m t ap bwote kòb yo ba ou la ou pa t ka fè ekonomi. Sa yon vye grenn klou, vye grenn klou k nan pòch mwen la, m pa gen anyen nan pòch mwen la. Kounya la, kote w pral la? Cheri, enben, bon, sa pou m fè, bon, m pa kapab lage pye. Mwen menm m ap ret nan lari a? Oh, m ap oblije lage pye, m ap tcheke yon lòt moun. Bon, m pa gen lajan. E kòb lepè a t fè w gra konsa, vakabon sal. Ou konnen mwen, lepè a, depi l t ap bay kòb, l t ap manje. Gad eta yo. Kounya mwen menm, men sa m pral fè la, m antrave mwen menm nan. Ap bwote kòb bay malpwòpte a, kounya l vire mouda li kite m nan lari a. Kounya la mwen menm nan, sa m pral fè la mwen menm, sa m pral fè. Oh ti pitit, sa w gen bò lari a, pye atè, ou kanpe nan lari pou kont ou nan yon zòn, sa k pase? Pwoblèm. Pwoblèm? Ki pwoblèm? Ki pwoblèm ou gen madanm? Di l poko ka kòmsi pran m bò kote w, yon ti dòmi pa bò kote w, bò kote w. Dòmi bò kote m? M pa konprann. Sa vle di ou pa gen kay? Non. Oh oh, ay di yon ti la dòmi pou m ta ba w aswè a la. Si m te gen kay, ou pa t ap ka wè m nan lari an la, m kanpe bò lari an. M pase m wè se dwòl la, di nenpòt bagay ka rive w nan lari a wi la. Gen vòlè, gen asasen, gen tout bagay. Se yon bagay ki vrèman grav hein. Waw, m ta ba w yon ti dòmi. Men w konnen moun pa pran moun lakay yo konsa non. Paske peyi a pa bon, ou konprann. E mwen pa konnen w, ou pa konnen m, ou pa konn ki jan de moun mwen ye, e m pa konn ki moun ou ye tou. M pa wè mwen pral mete w lakay mwen. Bon, kòm Bondye di ede, lè w ede Bondye ba w plis toujou. Bon, mwen m pa gen pwoblèm. E m pa gen pwoblèm, m pral ba w ti al dòmi. Dakò? Dakò. Ok, ou mèt vini wi. Dakò. Mèsi. Mesye, antouka bagay yo vrèman di. Mwen ret tou prè la, m pa ret twò lwen. Wi, antouka se tou prè la nan baryè a m rete.